Bonjou, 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 bonjou. N ap di w si w apèn branche, ou sou chanèl Timoun Meken. N ap di w silvouplè, abòne avèk chanèl la yon fason pou w kapab resevwa tout videyo nou gen pou nou lage sou chanèl la. Ok? Timoun yo, timoun yo, timoun yo, timoun yo, vin pran plezi nou avèk Ken! Vin pran plezi nou avèk Ken. E silvouplè, abòne e fè chanèl la fè chemen, se pataje epi kòmante. Ok? Moun k ap pale avè w la se New Kende. Chanèl sa kreye apati de yon objektif ekòl biblik timoun yo. Paske nou konnen lè timoun yo al legliz la yo pa gen tan, men yon fwa ke y ap swiv nou, y ap veye nou lè ke nou lage videyo pou yo, kanmenm y ap jwenn enstriksyon. Pa bliye mwen menm avè w gen yon angajman, mwen menm avè w gen yon bagay pou nou fè, se elve timoun yo espirityèlman e sa ap itil yo demen si Dye ve. Rete branche sou chanèl la, kote ke jodi a nou pral aprann timoun yo kòman Jezi Kris li menm li te fèt. Jodi a nou pral aprann timoun yo nan yon bèl ti istwa kote kòman Jezi Kris li menm li te rive fèt. Pa bliye nou di w abòne avèk chanèl la e peze ti klòch notifikasyon pou w kab resevwa tout videyo nou gen pou nou lage yo. Ok, se sa ke nou pral montre nan klas la jodi a ki se yon klas ki vrèman espesyal. W ap sezi wè lòt semèn, se lòt timoun yo wi ki pral travay, lòt timoun yo ki pral kanpe sou chè pou ap preche, lòt timoun yo ki pral kanpe sou chè ap rakonte istwa, lòt timoun yo ki pral montre timoun yo vèsè. Ebyen ou menm tou ki ta renmen pou yon timoun ou yo evolye konsa, ebyen kisa pou fè? Lè m lage videyo yo, ba yo wè yo, aprann yo, aprann yo sa m di yo a, hein, aprann yo. Ok, se travay sa w gen pou fè ou menm paran. Ok, an nou swiv, an nou tande. Ok timoun, pa bliye nou di jodi a, n ap aprann nou istwa se kòman Jezi Kris li menm li te rive fèt. Ok, Jezi Kris, paske nou tout nèt ap tande pale de Jezi, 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 Jezi. Men kòman Jezi te li menm, kòman Jezi li menm li te rive fèt? Se sa nou bezwen konnen jodi a timoun. Ya vre? Men pa gen pwoblèm. E nou, ou konnen nou gon ti mizik ke nou toujou jwe pou mwen anpil. Anben, jwe mizik sa pou mwen non. Kòman ti chante a ye menm? Timoun men Ken, timoun men Ken, timoun men Ken, timoun. Ok, mèsi, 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 mèsi. Ok, fòk nou toujou fè ti danse. Se trè byen, se trè byen, se trè byen. Ok, timoun, istwa sa a, li vrèman, istwa, son bèl ti istwa, men istwa yon ti jan long, ok? Men an nou swiv, an nou swiv, an nou tande. Ok, se nan Lik chapitre premye, vèsè 26 jiska vèsè 40. Ok, se la istwa sa fini, men n ap di w men kòman ke nou menm n ap fè sa. Ok, an nou swiv timoun. Bondye te voye yon zanj yo te rele Gabriyèl. Kòman m di zanj la te rele? Bondye voye yon zanj lakay yon dam yo te rele Mari, zanj sa a te rele Gabriyèl. Kòman m di, lakay ki moun, lakay ki moun Bondye te voye zanj sa a? Bondye te voye zanj sa a lakay Mari. Kòman zanj lan te rele? Zanj sa a te rele Gabriyèl. Ok, pa gen pwoblèm. Mari te rete nan yon lavil yo te rele lavil Nazarèt. Bon, m di Mari te rete timoun. M di Mari te rete nan yon lavil yo te rele lavil Nazarèt. Menm jan m rete m rete Labrann, oubyen m rete isit, oubyen m rete Kafou Labrann, oubyen m rete Kanpina, ok? Menm jan Mari li menm li te gen yon kote ke li te rete. Men, li te fiyanse, li te fiyanse avèk yon mesye yo te rele Jozèf. Jozèf se te yon bòs chapant. Mari te fiyanse. Kòman yon moun fiyanse timoun? Moun nan fiyanse se ke tout moun konnen ke li renmen avèk moun nan. Se sa kon fiyanse wi. Tout moun konnen, tout moun konnen ke, ebyen, tèl moun renmen avèk tèl moun. Tout moun konnen Mari renmen avèk Jozèf e Jozèf renmen avèk Mari. Sa se fiyanse, i kay lakay li, i kay fè tout sa, oubyen i ka met, i ka fè, i kay mete tout sa. Ok? Ebyen, zanj lan te antre lakay Mari. Lè sa Mari te sot nan mache, ok? Li sot nan mache, li sot achte ti farin ni, bagay sa yo, pandan chita, l ap mouye ti farin ni pou l fè manje, tou sa. Epi, zanj lan antre lakay li, li di, Bonjou, Mari! Epi, sa m di zanj lan te di Mari, li di, Bonjou, Mari! Gade Mari, fè kè w kontan, ok? Paske Bondye avè w. Ok, se sa l te di Mari. Li di, Mari, fè kè w kontan, paske Bondye avè w. Mari te sezi anpil timoun lè l te wè yon bagay parèt tou blanch avèk tout limyè blanch epi pou di konsa ke fè kè w kontan, Bondye avè w. E yon kote a, sa Mari fè? Mari sezi anpil, li sezi anpil, li mande tèt li, li di tèt li, li di nan kè l konsa, ki kalite salitasyon sa a? Epi zanj lan menm te eseye, oke, zanj lan menm te eseye, oke, fè l konfyans. Epi, li di konsa, li di Mari, li di, Mari, gade, pa pè. Oke? Li di, Mari, pa pè, ou jwenn favè nan men Bondye. Se sa zanj lan te di. Li di, Mari, ou pa bezwen pè non, ou jwenn favè nan men Bondye. Menm jan timoun, e Bondye fè nou favè, nou gen lavi, menm jan Bondye fè nou favè, nou gen, nou n ap manje, nou gen manman, nou gen papa, tou sa, konsa, zanj lan te di Mari, li di, ou pa bezwen pè non. Bondye fè w favè. Oke? Li di, ki favè Bondye fè w la? Se ke ou pral ansent, ou pral fè yon ti gason, wa rele l Jezi. Oke? Ou pral fè yon ti gason, wa rele l Jezi, ki vle di Sovè. Sovè a, timoun, Sovè a, se yon moun ki vin, ki la pou sove. Menm jan egzanp, si ke n ap kriye, oke, ebyen yon moun vini, i pran nou, oubyen nou gon pwoblèm, yon moun vini, i pran nou, l al lopital avè nou, tout sa, moun sa sove nou, ebyen moun ki sove nou an rele sovè. E menm jan zanj lan te di Mari, pitit ou pral fè a, wa rele l Jezi, ki vle di sovè. Li gen, li di Mari konsa ke pitit sa a, li gen pou l wa, oke, nan peyi Izrayèl pou toutan. Oke, li di li gen pou l wa nan peyi Izrayèl pou toutan. Epi Mari te reponn zanj lan, li di l konsa ke, ebyen, si w di konsa m gen pou m ansent, ebyen, kòman sa pral fè rive? Epi, kòman Mari te fè di sa? Paske pitit la, e Mari li menm, li pa t janm afè nan afè ti gason, bagay sa yo, Mari te sen, oke? Mari te sen, li pa t nan afè bagay ti gason, bagay sa yo. Se sa k fè li te di sa, li di li poko janm nan gason. Oke? Ebyen, zanj lan di konsa ke se Lespri Bondye k ap fè w fè pitit sa a. Se Lespri Bondye k ap mete l anndan w, k ap fè l grandi anndan w. Oke? Paske pitit ou pral fè a, se pitit Bondye li ye. Lè sa Mari te reponn zanj lan, li di, se sèvant Bondye m ye. Se pou sa fèt jan ou di l la. Oke? Mari di zanj lan, se sèvant Bondye m ye, se pou sa fèt jan ou di l la. Se ke jodi a, timoun yo, nou aprann, men kòman Jezi Kris li menm li te rive, li rive nan vant Mari. Ebyen, rete branche sou chanèl la pou w kapab aprann men rès istwa ke nou gen pou nou lage. Abòne avèk chanèl la e kontinye gade videyo a, gade l, gade l, gade l jiskaske ou kapab konprann li. Bèw, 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 bèw timoun yo. N ap tann nou timoun. Menken, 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 menken. Pa bliye sa nou te aprann jodi a se kòman Mari li menm, kòman Jezi li menm li te arive nan vant Mari. Aw, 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 aw. Yes!